tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? M ap di mèsi avèk ou menm ki like, ki abòne ak chanèl la deja, m ap di w mèsi anpil. E ke ou menm ki pral gade videyo sa k ap fè sa pou mwen, m ap di w mèsi anpil. Yes, ou menm ki ta renmen kòmanse yon YouTube channel ki pa konnen ki kote pou kòmanse, anben, ou la, m ap di w konsa, gade tout videyo sa, m ap di w, ou pa bezwen depanse anpil lajan, ou pa bezwen depanse gwo lajan pou al fè, ou pa bezwen tout bagay sa yo, se vrèman fasil. W ap bezwen yon telefòn pou te ka rekòde videyo yo. Sèl sa w ap bezwen, epi tou w ap bezwen selfie stick lan pou te ka kenbe, pou te ka bagay kenbe telefòn nan. Si w ap fè yon videyo konsa, salut, kòman nou ye, kòman nou ye, ou kapab fè videyo ou ranje l pou te kapab fè videyo an. Apre sa, sa ke ou ka bezwen ankò, m te achte bagay sa nan Dollar Store, m te achte l. Ayiti, ki pa gen sa, ou ka pran yon galon, ou mete wòch ladan, oubyen ou pran galon an, ou mete mab ladan, mab yo konn teke a, yeah, mab yo konn teke a. So, ou pran mab yo, ou mete anndan, apre sa, ou mete sa chita ladan. Wi, ou tande m, ou tande m. So, kisa w ap tann pou te ka kòmanse YouTube channel ou an? Mwen ba ou li deja, mwen ba w sekrè. Stick lan, w ap mete l chita anndan sa. Konsa, w ap mete l chita anndan bagay la oubyen anndan galon an. Epi tou apre sa, ou kòmanse rekòde videyo. Wow, se yon bagay ki vrèman fasil. Li vrèman fasil, li pa di. Se ke m ap vin avèk lòt videyo pou m te ka eksplike nou de kisa ou kapab pale. Pou ou menm ki pa konnen de kisa ou ka pale sou chanèl lan, videyo pou nou, pou m te ka montre nou. Bizou. Pa bliye like, abòne ak chanèl la. Mèsi.